Ou k mennen tèt ou kote w ye a, e fanmi w ki pou jere l. Mechans-T vye frè m, nèg m renmen anpil. Sèl bagay, m pa bezwen al divalge menm jan a tout moun voye monte, m pa konn anyen de sa k genyen an. M ta swete e pa bòz sèlman Mechans-T ap fè, sèl sa. Si gen pou pale de Mechans-T, se fanmi l, moun pwòch li ki pou pale. Mwen menm Mechans-T se patnè m, e pitit gason m, frè m. Gen bagay m pa pral pale de li. M pa blofè menm jan a tout lòt atis ou wè k ap fè blòf yo. M pa yon blofè. M pa pral vin k ap bay nan malè moun pral vin pale de bagay pou moun. M pa bezwen views, m pa bezwen mèd. M pa bezwen moun ap tapote, fè kaka. M pa gen tan sa yo. Sèl bagay Mechans-T konn ak tèt li avèk fanmi l. Sèl bagay, mwen menm m ap tann Mechans-T. Sèl sa m ka di. Men afè m pa vin di w Mechans-T te dis, Mechans-T te dat. Bon, m pa konnen m pral pale de li. M pa bezwen moun gade m paske m pral pale. M pa pran sitiyasyon moun pou m pale, pou m fè bonè pa m. Paske mwen menm m pap dakò pran yon si pran malè m pou vin fè l bonè w tou paske mwen menm Bondye ap ban m pouvwa pou m kase kou nou. Bann ipokrit. Bann ipokrit, bann trèt. E menm nou menm ki tap di e ou pa ka rele tèt ou mechanste pou panse ou pral jwenn sponsò, ou pa ka ap fè mizik dechaje pou panse ou pral jwenn sponsò, aprè kounye a nap vin pran pòz nou fè kapital nou sou do moun menn. M pa fè kapital mwen sou do moun. M viv ak sa m genyen. M bati tèt mwen jan w wè m nan. Solid like a rock. M tèlman solid m pè. E sa fè m renmen mizik yo, premye mizik la kòman li rele ankò? Yo gen lè. M solid. M pa bati fòtin mwen sou tèt moun. Tout sa m genyen rap ki ban mwen l gagann mwen, talan m. Tout sa m posede. Ou wè kote m chita la? Gade kote m chita. Kote m ye la, nan biznis mwen m ye. Mèt pat gen de, depi m gen de twa patnè m chita avè m, m ka bwè tout kleren mwen yo plase yo demen. M renmen bwè kleren, m fè biznis kleren. M renmen fè cheve, m fè babè. M renmen fè mizik, m fè studio. Jan w wè m di nou. Tout sa m konnen m renmen, m make sure m genyen yo pou m pa al mande moun tanpri souple, silvouplè. Nou ipokrit twòp. Nou wè kilè n ap bay Mechans-T respè a, nou tout enkyete de Mechans-T kounye a. Men lè l te sòti albòm li an, nou tout ap pale l mal paske nou te di l te pran nan kòman Kendrick Lamar bò katedral. Nou detwi l. Nou pouse l rive. Si gon bagay rive li, nou pouse l. Nou pouse l al la. Kounye a nou bezwen pale de li. Non monchè, m ap pale w de Fantom. Tout moun gen pou pale de Mechans-T e fanmi l. Avèk moun ki konnen sa l ta pral fè yo, sa l genyen, sa l pa genyen. Mwen menm sèl bagay m just konnen m ap tann Mechans-T. Jwe mizik la mwen santi bon, silvouplè frè m.